Frè m, sè m, konpatriyòt mwen yo, m ap salye nou tout. E m p ap janm sispann di nou mèsi pou sipò nou, m p ap janm sispann travay pou nou. Jan m ap gade bagay yo la, bagay yo anpil nan men Lèzetazini, bagay yo anpil nan men otan e nan men Inyon Ewopeyèn. Bagay yo vrèman, vrèman konplike pou nèg yo. Nan peyi Lèzetazini, nou konnen demen si Dye ve se pral eleksyon pou tyè Sena e pou Sena e pou depite, pou chanm pou gran reprezantan gouvèneman yo. Sa vle di nan tout sondaj ki fèt nan plizyè eta, se pati repibliken an ki ap mennen. Sa vle di nou kapab di bagay yo vrèman konplike e vrèman anpil nan men Joe Biden pou le moman, kote ke li ap finanse yon gè an Ikrèn e kote ke bagay yo difisil nan men l nan blòk Ewòp la, kote anpil peyi Ewòp kòmanse ap lache kò yo tou piti piti, gen yon divizyon ki nan mitan pati otan an, yon divizyon nan mitan pati ewopeyèn, Inyon Ewopeyèn nan, kote chak peyi ki te pran anpil sanksyon kont Larisi kounye a kòmanse ap peye konsekans yo. Nou kapab di an gwo ke Larisi prèske divize, Larisi divize pati ki rele otan an e ni pati ki rele Inyon Ewopeyèn nan. Yo prèske kite Etazini pou kont li nan finanse gè an Ikrèn nan. E nou kapab di Ikrèn sanse nan kouri, sanse Ikrèn pako konn ki sen pou l rele. Paske depi ke Joe Biden pèdi eleksyon Sena e depite k pral fèt la, se pati repibliken an ki pran pouvwa, li pral difisil pou Joe Biden jwenn kòb pou l finanse gè a, paske pati repibliken an pa pou lagè. E pati repibliken an nan tout kanpay ke l ap fè, li kont lagè ke Joe Biden ap finanse an Ikrèn nan. Sa vle di nou wè an tout ka, depi ke demen si Dye ve, Joe Biden pèdi, pati demokrat la pèdi eleksyon Sena e depite a, Ikrèn nan kouri. E deja Ikrèn nan kouri avèk peyi Inyon Ewopeyèn yo e peyi otan yo, anpil ladan yo kounye a pa vle bay kòb, pa vle bay finansman, pa vle voye zam an Ikrèn ankò. Anpil ladan yo kòmanse ap fofile kò yo anba anba, anpil ladan yo kòmanse ap fè negosye anba anba avèk Larisi, ap negosye anba anba avèk Lachin, paske pri pwodui premye nesesite yo, pri gaz la kòmanse rèd nan men yo. Lè nou pran le ka pou Lalmay ki sanse, nou kapab di ki nan yon pozisyon tankou se yon peyi ki ap efondre. Kote an Almay, anpil gran lopital, anpil gran antrepriz oblije fèmen pòt yo, e sa ki ap fonksyone yo oblije ap fonksyone 50-50. Sa vle di prèske yo pa ka travay 24 sou 24, paske pa gen gaz, pri pwodui yo twò chè nan men yo, e gaz la twò chè. An Almay, yo di yon galon gaz pase a 6 dola, e yon bagay ki te konn, ki pa t janm konn rive nan pri sa, le moman ke yo t ap fè biznis avèk Larisi. Men akoz lagè a, akoz anpil sanksyon peyi ewopeyen yo ap pran kont Larisi, ebyen sanksyon yo retounen kont yo. Kiyès ki ap peye pòt kase, se yo menm k ap peye. Kote pèp la ap manifeste. An Almay, se manifestasyon chak jou pèp la ap rele dèyè chanselye alman an. Ebyen nou wè chanselye alman an yè ki te fofile kò l anba anba l vwayaje l al an Chin, l al negosye avèk Lachin konsènan pou yo fè komès e konsènan pou gaz. E yon bagay ke Lèzetazini pa wè a yon bon èy. Paske Etazini ap woule kò l, woule kò l pou y al vide sanksyon sou Lachin, poutèt Lachin ap sipòte Larisi, paske se yonn nan sosye Larisi, epi Lalmay fofile kò l anba, l al nan reyinyon avèk Lachin pou l kapab fè biznis avè l pou soulaje pèp la. An Frans ankò, manifestasyon sou manifestasyon, pèp la ap rele dèyè prezidan fransè a paske yo pa dakò ak finansman lagè. Y ap rele non, yo pa kab sipòte ankò paske pri pwodui monte tèt nèg, pri gaz monte tèt nèg. Moun yo vin rive nan yon sikonstans e kote y ap avanse nan peryòd ivè, kote bagay yo difisil. Ebyen, se tout sa anpil peyi nan Inyon Ewopeyèn nan ap sibi la. Lè nou pran Amani, lè nou pran le ka Sèbi, lè nou pran le ka Bilgari, Laswis, ki te konn bay anpil zam ann Ikrèn, yo pa dakò. Laswèd pa dakò. Lè nou pran la Turquie ki se yonn nan bra fò nan Inyon Ewopeyèn, la Turquie vin ap jwe yon jwèt a 2 volè paske li menm li pa vle ap sanksyone la Russie pou peyi l ap soufri, li ap jwe yon kout pou Inyon Ewopeyèn, yon kou pou la Russie, yon kou pou Ikrèn, yon kou pou la Russie. Sa vle di, yo vin ap jwe yon jwèt a 2 volè. E Etazini vin sanse kanpe nan batay la pou kont li avèk Ikrèn. E Ikrèn ki ap pran anpil kou, Ikrèn ki ap pèdi teritwa, Lèzetazini rive nan yon moman la, ayè yo mande ak Ikrèn an sekrè pou Ikrèn chèche yon fason pou l dyaloge avèk Larisi, chèche yon antant avèk Larisi pou yo wè kòman yo kapab mete yon fen nan gè a e pou Larisi kapab remèt li teritwa li pran yo. Nou wè se yon bagay ki ap enpe difisil pou fèt fason ke yo ta panse a. E Ikrèn ap pèdi anpil sòlda, pandan Ikrèn ap pèdi teritwa, l ap pèdi sòlda. E Inyon Ewopeyèn, daprè kèk nòt ki soti, gen prè de yon karantèn sòlda ameriken ki mouri nan lagè, nan lagè ann Ikrèn nan, san konte lòt sòlda lòt peyi, Lafrans, Lalmay, Larisi. E nou te wè gouvènè Taywann nan ki t ap voye senpati lafanmi sòlda taywanè ki mouri nan lagè ann Ikrèn. Sa vle di nou kapab di tout peyi sa yo nan voye sòlda, nan voye zam ann Ikrèn pou al batay. E se pa pil pa pakèt y ap mouri pa jou. E teritwa Ikrèn ap pèdi teritwa chak jou, l ap pèdi sòlda chak jou, e bagay yo vin an konpile nan men Inyon Ewopeyèn, nan men otan, kote pri pwodui pa sispann monte, pèp la di yo ase, yo pa kapab viv ankò. Lèzetazini bagay yo boulvèse, paske gen yon bò nan pèp la, gen yon pi fò pousantaj, lè n pran tou sondaj ki fèt, yo ale an favè pati repibliken an. E depi ke pati repibliken an pran pouvwa, l ap difisil pou Ikrèn jwenn finansman l ap jwenn, li t ap jwenn, e l ap difisil pou lwa gouvèneman Joe Biden nan pral vle vote pou vote pou pase. Sa vle di nou wè Ikrèn pral tonbe nan yon pozisyon kote ke l p ap ka soti tèt li. Ikrèn pral tonbe yon kote kote l ap rive nan yon pou kont li. Aprè tout peyi ki te mete l devan pou l t al rantre tèt li nan lagè avèk Larisi, li p ap gen lòt solisyon ki se negosye. Aksepte pèdi sa l pèdi yo e wè kòman l kapab remete peyi a an branl, wè kòman l kapab retire pèp la nan sa l ye a. E bagay yo vrèman difisil pou peyi Ikrèn, vrèman difisil pou anpil peyi nan Inyon Ewopeyèn nan, jan bagay yo ap dewoule la. Se poutèt sa chak peyi vin ap dewoule, ap dewoule kò yo anba anba pou wè kòman yo kapab soti tèt yo. Chak peyi vin ap fè ti kou yo anba anba pou yo wè kòman yo kapab soti ekonomi yo, chèche alye yo avèk lòt moun.